M te panse se yon prezidan ki ka vini epi w renmen peyi a, epi w chanje peyi a. Men eksperyans ke m fè montre m ke ou mèt vini avèk tout bòn volonte w, sistèm sa ka bwè w. Ou wè gen moun ki pale de Duvalier pa egzanp, du temps de Duvalier, c'est un autre temps. Il y avait une autre façon de voir les choses, de faire les choses, les règles du jeu étaient différentes. Èske ou pale avèk Dimitri? Ki Dimitri? Dimitri Vorbe. M pa pale avè l depi lè ke l gen pwoblèm nan. Ok, poukisa? Paske l te akize w kòm moun ki te alabaz, paske n ap raple nou te gen yon tweet ke l te fè, li te akize Michel Martelly ki dèyè tout konplo sa yo. Se nòmal. M pa p rele l konplo, men se premye moun ki rele Dimitri. Dimitri e zanmi m. M rele Dimitri pandan m prezidan. M rele madan Preval, Preval se moun mwen. M rele madan Preval. M rele Jean Marc Appolon ki se asosye m. M rele Daniel Rouzier ki se premye moun ke m te chwazi kòm premye minis. M rele Joël Bonnefil ke m konnen ki te nan kouran m kwè Tigwav e nan Sid, tout te nan kouran. M rele yo, m di jan kouran ye la l pa bon. Donk wi se mwen menm ki fè tou sa rive. M di yo m byen avè nou men sa n ap fè peyi a pa bon. Donk si Dimitri Vorbe di se Michel Martelly ki fè sa rive, wi se Michel Martelly ki fè sa rive. E si jodi a prezidan Jovenel ap aji, se paske lè m fin di nèg yo sa, m di yo kòm m byen a nou tout, nou pa ka fè Ayiti sa k ap fèt la a, m ban nou yon mwa pou nou vini avèk yon lòt bagay pou Ayiti, men sa a m pa vle l. Epi yo di m oke. M kite minis mwen avèk tout ekip zanmi m ap travay sou ka a. Mwa pase m mande kote bagay yo. Yo di m bon anyen poko fèt, nou poko jwenn antant bagay sa yo. M di sa k ap fèt la pa bon pou Ayiti, mwen vle yon solisyon, m ap ban nou yon ti tan ankò. Men pandan tan ap pase a, fò m di w ke nou an septanm 2015 kounye a, pandan septanm 2015 la, anyen pa vin fèt, yo pa janm prezante m yon nouvèl fòmil pou kouran an, epi lari ap chofe. Lari ap chofe, nan fen manda, lari ap chofe, eleksyon pa ka fèt, lari ap chofe. Donk mwen menm m prèske vin pa swa fè kouran ankò. Dakò. Paske w ap jere yon kriz. Ah, m ap jere kriz. Men lè m reyalize anvan m ale, ke yo fè m pèdi tan, sa pa jere. M pran 3 dekrè. Dekrè ki pou pèmèt ke sa k ap fèt la jodi a fèt. Ki revize lè kontra enèjetik. Non, pa sèlman revize. Jodi a, l'EDH, li pa menm yon pwodusè ankò. Li se yon regilatè, epi nenpòt kiyès, se menm jan ak Konatel. EDH vin tankou Konatel, epi nenpòt kiyès ka vini tankou Digicel, tankou Natcom, vin pran kontra pou bay kouran. Donk monopòl la pratikman tonbe. Anfen, 3 dekrè, paske m te gen moun ki t ap fè m dè rekòmandasyon tou. Epi jodi a, se avèk dekrè sa yo ke prezidan ap travay pou l fè sa l ap fè la. Donk si Dimitri, men mwen m pa fache a Dimitri pou sa non. Dimitri petèt fache avè m, li pa janm pale avè m ankò. Mwen menm m pa fache a moun. M just fè sa m gen pou m fè. Lè m rive Sitadèl, lè m wè Ayisyen se akolad m bay, m bay love. Lè m rive Sitadèl m wè pyebwa ap pouse sou tèt Sitadèl la. M di kijan pyebwa fè ap pouse? Epi nèg yo vin sou mwen, prezidan se ou n t ap tann. Paske yo konnen se yon rilaks mwen. Al gade sou entènèt, videyo a la. M pran pozisyon m. Enben se menm jan, Dimitri se zanmi m, Madan Preval se zanmi m, Jean Marc Appolon zanmi m, Daniel Rouzier zanmi m, nou te lekòl ansanm, pa t nan menm klas, li te yon klas anplis mwen. E Ti Bonnefil m konnen l, m te konn papa l. Men lesansyèl sè ke sa k t ap fèt la pa t bon. M te di ke fò nou rewè l, fò nou rewè kontra yo, fò nou rewè modèl kouran k ap bay la, modèl pwodiksyon an. Men se pa t yon lagè l te ye. Se pa t yon lagè l te ye. Se te yon bagay pou mye fè. Paske, menm lè w ap pale de devlopman, si w pa gen yon kouran a bon mache, si w fè manba, ou p ap ka vann manba w la non. Paske w ap fè yon manba a yon kouran k koute w 50 dola. Sendomeng fè yon manba a yon kouran k koute l 30 dola. Ki manba k ap vann an premye? Pa Sendomeng non. Donk an tèm de konpetisyon, konpetitivite, pwodui ayisyen a pwodui Sendomeng, e pri kouran tiye w, ann pran kalite kouran. Kalite kouran an, sa a chè, se fyoul, Ou gen kouran e wind, ou gen van, ou gen solè, ou gen baraj. So, il fallait changer, il fallait changer. Donk, m rele tout moun, di yo fò n chanje. Men petèt ke yo eseye woule m. Nan eseye woule m nan, petèt yo vin tonbe sou yon Jovenel li menm ki vin pi, yo di li menm yo p ap woule l. Epi l pase, ah, donk. E se la Dimitri menm di ke chwa Jovenel la l soti nan kesyon sa a pou te kapab regle tout pwoblèm sa a avèk yo. Non, pa gon kont, pa janm gon kont pèsonèl. Pa janm gon kont pèsonèl. Si te gon kont pèsonèl, m t ap gentan rayi Dimitri paske l rich. Paske Dimitri, lè l pa t gen kòb, li te konn vin vann mwen machin. Dimitri te konn vin vann mwen machin. Li pa vin vann mwen pikòp paske afè m te bon ke Dimitri. Donk, lè Dimitri vin rich, m pa rayi Dimitri. Si m te rayi Dimitri pandan m te prezidan, m te gen dwa. Non, non, non. Pa gen bagay konsa. M mete, dayè, Jean Marc Appolon kenbe bòn relasyon avè m jiskaprezan. Depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye Otoudinò, m sonje m sot travay, lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen m te di yo sa, e mesye m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou nou wè si m ka rete avè nou, m p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou nou wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République, moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou, mesye. Nou p ap ka tiye sa, nou p ap ka asasine sa, nou p ap ka anprizone sa, nou p ap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou. E m vin di nou jodi a, prezidan sa a tou pa vini pou pèsekite pèsonn. Li vini pou di nou ke bagay la pa ka kontinye konsa ankò. Li vin di nou ke peyi a pa ka ap depanse 20 milyon dola pa mwa epi pou se sèl Pòtoprens ki gen 4 4 èdtan kouran pa jou. Se sa l vin di nou. On sèl pwoblèm ou genyen. Tande mesye, bon m pale avè nou. Bon m te di ti rès la e pou pèp la. Bon kounye a se yon ti rès manda k bon manje nou. Sa nou gen ak ti rès manda la? On ti rès manda. Se yon ti rès manda. Bon ban m di nou. Poukisa nou pa t pè katran an epi nou pè ti ane a konsa? Hein? On ti rès manda. Se sa k deranje nou mesye. Mesye fò n pa bliye. M ap pale avèk nou oligak kowonpi nan peyi sa a. Sonje nan kanpay mwen sa m te di, mwen te di okòmansman etè lapawòl, lapawòl etè avèk Dye, e lapawòl etè Dye. Jodi a, m deside pou m kòmanse pale ak pèp mwen ankò paske se yo ki te ban m pouvwa. M gen yon grenn bòs, men l kanpe devan m nan, pèp ayisyen an. Si w menm, ou ta gen lide pou vin bòs pa m, al mete w nan mitan pèp la. Ou p ap ka bòs mwen paske prezidan sa a jodi a koke nan gòj ou a, li pa gen bòs, li gen yon grenn bòs pèp ayisyen. Mwen di nou jodi a, sistèm peze souse sa a ke m konstwi a, se sistèm sa a, se li menm ki kenbe peyi a nan enstabilite politik, nan enstabilite ekonomik, avèk yon enstabilite sosyal kwonik. E enstabilite sa yo, sa vle di tibilans nou wè yo, se yo ki bay mizè, povrete, se yo menm ki bay ensekirite, kidnaping, se yo menm ki bay, e fò m di nou sa, sa yo sèvi tou wi, pou yo fè tout sa y ap fè a. Se yo menm ki bay rate atifisyèl gaz, rate atifisyèl dola. Sou zafè gaz la mesye, ban m fè yon ti pale ak nou. Poukisa n fache konsa? Bagay la nan men nou, sonje, sonje lè w te rele m nan telefòn. M deside pale avè w maten an. Oligak kowonpi sa a k ap tande m, k ap gade m la. Lè w te rele m nan telefòn, ou di m konsa, gen 50 an prezidan depi bagay la ap fèt konsa. M di w gen 50 an depi w ap vòlè jodi a, bagay la pa ka kontinye fèt konsa. Ou sonje? Ou sonje?